nou se Jouda Kreyòl. Manifeste kont anbago gang yo, soti sou 2 ekta, pase nan festival sa, Tony te reponn prezan e sa pèmèt tou festival la rive jwenn plis moun paske sa rive tou festival la e gen seri de moun ki pa ka deplase pou vini nan lye festival yo ap fèt la. E mwen m te vle travay li a, se yon travay ke m pa kwè m genyen mo pou m di pou di l mèsi, men sof ke m ka di papa, m kapab di chapo ba pou mwen m te vle ki pèmèt ke festival sa li kapab rive pi lwen, menm jan avèk anpil lòt medya ap fè l, swa nan yon atik oubyen nan de pòs yo fè sou festival la. Ankò yon lòt fwa, nan non tout ekip festival la, mwen di mèsi mwen m te vle e se yon plezi pou mwen fè sa. Deja 13èm edisyon festival Anba Tonèl, nou pap di ane sa, nou pap di ane a menm. Nou se Jouda Kreyòl. Chak jou se nan yon rezistans pèmanan pou pwouve nou pèp la rekonnen staff staff Kote Sèvi a li menm kijan li te rive reyalize jounen jodi an 13èm edisyon festival Anba Tonèl. Ben, m kapab di se pa t yon bagay ki te fasil ditou, ditou, ditou. Pa egzanp, gen yon zanmitay ki rele Dieulifait Elicien. Dieulifait Elicien se youn nan manm ki nan staff festival la. Dayè, depi festival la gen 13 an, m kwè Dieulifait la fèt depi plis de 9 an a 10 an. Sa vle di se yon zanmi ki bay tout li menm. Se youn nan moun nan poto mitan m kapab di festival la. E festival la li pa t vrèman fasil ditou paske m kapab di pou 13èm edisyon an, se yon edisyon ki ranvwaye prè de 4 fwa pa rapò a de kondisyon sosyopolitik. E nou pa t ka rive fè l pandan 4 fwa nou pwograme festival la, li pa t rive fèt. Men kanmenm te gen yon volonte pou festival sa te fèt e nou chwazi moman sa e ki se te du 9 au 11 desanm pou festival la rive fèt. E mèsi avèk tout zanmi ki pèmèt festival sa te posib. Lè m di zanmi, li gen rapò avèk piblik la, li gen rapò avèk sponsor yo, li gen rapò avèk de seri de kote ki ban nou espas. Pa egzanp, m vle pale de Yanvalou ak Centre d'Art ki pèmèt festival sa li dewoule pandan 3 jou e tou piblik la tou ki reponn prezan ki vini nan tou lè 3 jou yo nan festival la pou pèmèt ke atis yo kapab delivre sa yo te genyen pou yo te fè a epi tou ki pèmèt tou medya yo kapab e vini pou poze kesyon sou e avèk yo pou pran de priz dimaj pou pran espektak yo e pou pèmèt genyen yon piblik ki pa rive fè deplasman pou genyen aksè avèk bagay sa. Pandan n ap pale de festival Anba Tonèl, kontrèman avèk ane pase, ane sa, nou vini nan yon lòt espas, e m kapab di piblik lan li nonbre anpil, te menm gen difikilte pou pran yon plas. Donk, je crois que ça, m ta renmen eksplike nou kouman sa te fè chwa final la, se la yo te Ben, anfèt, chwa final la, li ant Yanvalou e Centre d'Art, se yon chwa m kapab di ki estratejik e politik an menm tan. Estratejik paske depi 13 an nou ap fè festival la, e plizoumwen nou rive konprann piblik festival la, ki kote yo soti, e oubyen ki kote pifò moun yo soti. E nou te di tèt nou, e fè festival la la, sa ap pèmèt ke kapab gen yon kantite moun, swa ki soti Kafoufèy, swa ki soti nan anwo Avni N, Nou se Jouda Kreyòl. E Baryè a Jou ki vini. Ane pase, lè w di konsa, lè w gade li, se du point de vue stratégique, nou wè gen plis moun k ap soti nan sant vil la an pati, men ane pase, èske sa yo pa t pran an liy de kont? Wi, yo te toujou pran an liy de kont, men sof ke m gen enpresyon nou gen yon peyi ki vrèman difisil, vrèman difisil ou e dans la mesure où a chak ane ou gen enpresyon teritwa peyi a l ap redui. Pa egzanp, an 2021, nou te ka. Nou se Jouda Kreyòl. E nou fè yon maryaj ant pop epi mizik e sesi, tout mizik yo se te vodou epi se fanmi yo nou vin jwenn la ki t ap jwe akonpanye de mesye yo ki te nan batèm la, donk lide sa ki te soti. Ben, anfèt, mwen menm se yon lide ki, mwen menm kòm direktè festival Kont Anba Tonèl, se yon lide ki vin de mwen. E deja, panse, fò m di, e rann omaj avèk Wo Lapen an ane sa ki sou tèm Les Ailes du Conte. Dezyèm edisyon festival Kont Anba Tonèl ki fèt nan lane 2011, si je ne me trompe pas, Li te, se te yon peryòd kote tout kont ki te jwe yo, se te avèk Paul Apéan. Men, de manyè ofisyèl, Paul Apéan pa t envite donè, men nou te jwe kont Paul Apéan yo. E pou trèzyèm edisyon an, lè mwen menm vin kòm direktè atistik, m te di tèt mwen, travay fanm yo ap fè jounen jodi a, kèlkeswa, e ke se swa sur le plan politique e artistique elatriye, li mande pou genyen yon pwojektè ki fèt sou travay sa yo. Paske jounen jodi a, ke nou pa bay tèt nou manti, nou an plen konba. Le créateur, le poète qui écrit, l'écrivain qui écrit, et le metteur en scène qui fait sa mise en scène, oubyen Nou se Jouda Kreyòl. Se yon ak de, kòman m te kapab di l, se yon ak de kreyasyon ki genyen pou wè ak yon bagay ki gen rapò avèk kouraj. Jounen jodi a, tout kondisyon yo reyini pou metè an sèn, komedyen, komedyèn, kontè, kontez, chita lakay yo, rantre nan yon twou, e aktè kiltirèl yo rantre nan yon twou pa fè anyen. Men jounen jodi a, kèlkeswa sa nou ap fè, li gen yon rapò avèk yon batay, li gen yon rapò pou di un pays qui a donné Jacques Stephen Alexis, qui a donné Marie Vieux Chauvet, qui a donné Jacques Roumain ne peut pas mourir. E se nan bat travay sa nou ye, ki di jounen jodi a gen yon jenerasyon k ap monte, ki genyen seri de moun ki genyen k ap fè de pwopozisyon, moun sa yo, yo pa ka mouri, yo pa ka pase dans l'oubli. E de festival tankou festival Quatre Chemins, festival Anliza, festival Koton Matonèl, se de batay nou ap fè ki di yo pa reyini pou nou fè espektak. Pa egzanp, gen de espektak pou w ap fè, ou pa ka gen limyè pou sa, ou oblije fè l lajounen, paske moun yo pa ka soti e nan nwit, e ou oblije ap reflechi kòman ou ka fè pou w kapab adapte w. E se nan menm fòm batay sa ki fè nou di tèt nou, fanm yo tou, pawòl fanm yo se on zam, se on batay. Enben, festival Koton Matonèl di tèt li, enben, ann pran pawòl fanm yo pou aleje lavi. Ann pran pawòl fanm yo kòm Nou se Jouda Kreyòl. Que la vie n'est pas finie, un pays n'est pas fini. Anfèt, pou di ke, anfèt, on n'atrophie pas un pays. Donk, an gwo, ou satisfè Wi. An gwo, anfèt, m pa ka pale de satisfaksyon. M pa ka pale de satisfaksyon dans la mesure où, si m pale de satisfaksyon, kèlke pa, sa vle di peyi a bon, sa vle di ke tout moun ka fonksyone. M pa kwè m ka pale de satisfaksyon. Men kèlke pa, m kapab pale de on kontantman ke m genyen, ke on piblik ki mete, jan nou kapab di a, ki mete grenn nan mouda l, ki pran lari. E kèlkeswa jan sa ye, kidnapin nan toujou prezan. Toujou gon bann bal mawon yo toujou prezan. Men moun yo soti, yo vini, yo vini Nou se Jouda Kreyòl. E sa, mwen di chapo ba pou sa. E pa chapo ba sèlman pou piblik la, men a yon pakèt atis tou. Pa egzanp, mwen menm gen de atis ke m ap travay, lè pou yo deplase, se anba katouch yo deplase pou yo vini. E si tout bagay sa yo, si gen tout sakrifis sa yo ki posib, sa vle di kèlke pa, nou gen yon peyi, kèlkeswa jan l ye peyi a pa ka mouri, nou gen yon peyi ki kanmenm n ap rive tonbe sou yon bagay, e bagay sa li p ap lòt bagay ke la limyè, e bagay sa li p ap lòt bagay ke la ki kreye la bote, ki pèmèt ke yon kantite moun kapab di tèt yo gen yon fason nou kapab viv, gen yon rèv ke lòm kapab genyen, gen yon rèv ke fanm ak gason kapab genyen, gen posiblite pou yon peyi soti nan katastwòf ke li ye. Ebyen, chè Santi, sa m ap di w, randevou pou ka lanse edisyon ane a. Ane pase ou te ba nou ti poul la, ou te di nou kisa n ap jwenn nan trèzyèm nan. Donk ane sa a, èske n kapab genyen lanprimè? Enben, si genyen yon flash ke m kapab bay sou katòzyèm edisyon, katòzyèm edisyon an, li pral fè on melanj, paske festival Kontan Patonèl gentan 13 an, pral gen on melanj ant jenerasyon ki pase avan an avèk jenerasyon jounen jodi a. Paske, donk yo pral travay ansanm. Wi, yo pral travay ansanm. Pa egzanp, jounen jodi a, nou kapab wè se de nou, anfèt, se de nou nouvèl tèt ki nan festival Kontan Patonèl. Ki tou pran Maxime Saint-Cyl, ki tou pran nan edisyon avan yo, Lindor Moïse, Jimmy Pétiot, e Sendy Pierre-Louis, e ane sa nou gen Garincha Pierre ki soti Jakmèl, anfèt fòk nou di tou, nan edisyon avan yo, Festival Kontan Patonèl te Nou se Jouda Kreyòl. Fè yon jan, li ale nan peyi pwovens yo, li al fè de fòmasyon. E jounen jodi a, se fòmasyon sa yo ki pèmèt ke nou kapab genyen de moun tankou Garinchana ki soti Jakmèl ki nan festival la. Nou te sipoze genyen yon demwazèl ki t ap soti Lascahobas, men malerezman sa pa posib, men nou espere pou katòzyèm edisyon an 2023 sa posib. E se ap on melanj, pou reponn avèk kesyon w lan Sofia, se ap on melanj ant jenerasyon ki kòmanse depi 2009 nan premyè edisyon festival. Nou se Jouda Kreyòl. Melanje avèk jenerasyon jounen jodi a e ki ap rive pèmèt ofri piblik la yon bèl 14èm edisyon. Menm jan chak edisyon festival Konpa Anba Tonnèl, moun yo dekouvri yon bagay, ou gen enpresyon chak edisyon moun yo vini se premyè edisyon pou yo, tèlman yo dekouvri yon bagay ki vrèman fè yo plezi, enben 14èm edisyon an, nou ap goumen pou li parèy paske kèlke pa, les artistes sont des créateurs, kreyatè la li pa sèlman chita nan reflechi, men tou li chita nan al mache chache ki travay lòt moun yo ap fè. Pa egzanp, mwen menm, m dekouvri, wi, e transmèt tou, jan w di a Sofia. Pa egzanp, mwen menm, m dekouvri yon gwoup tankou Magounda. Magounda, e li raple m nan, pa egzanp, dans les années, jan m ap di dans les années a, se kòmsi m ap pase lontan, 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 lontan. Men, dans les années 2010, 2012, 2013, pa egzanp, De gwoup tankou Atelier Totobe, Rara Fanm, Aki Fanm, se de gwoup kote se de rara ki t ap jwe, se de rara ki te konstitiye de fanm sèlman ki ap jwe. E se te yon bèl plezi pou yon nèg vin gade, yon nèg, yon jenn fanm vin gade fanm k ap jwe rara. Se yon plezi. Mwen menm sonje avèk Dieuveila Etienne e Atelier Totobe, Kont Anba Tonnèl te fè yon edisyon kote yo te vrèman pase sou plas Jeremi avèk Enstiti Fransè. Se te vrèman bèl. Men ane sa, lè nou konsakre edisyon a fanm, nou di tèt nou kèt, ki kote nou pral jwenn fanm? Men erezman, j'avais un ami, paske mwen menm se yon nèg ki trè prezan nan sektè kiltirèl la depi prè de 20 tan. Anfèt, mwen ap swiv travay moun yo ap fè. M al tonbe sou yon zanmi ki rele Rony Joseph, ki gen ti non vanyan li se Batala, ki yon nonm nou fè plizyè espektak nan zòn Gonayiv e plizyè lòt kote ankò, paske nou pa travay sèlman Gonayiv, Sen Michèl, Tènèv elatriye nou fè plizyè aktivite ansanm. Epi lè m kontre Rony kòm e nan Lascahobas tou se yon nèg ki toujou ouvè pou li pataje sa l genyen, e Rony di m li genyen yon aktivite, kote aktivite sa se yon inisyativ li pran kote ap montre yon ekip fanm bat tanbou. M di waw! Se yon bèl inisyativ. Epi m di misye, enben, lè misye voye, misye pran yon ti repetisyon li voye ban mwen, pandan medam yo ap jwe, li voye l ban mwen, m di a, medam sa yo, fòk yo nan festival Kont Anba Tonnèl paske pa gen Aki Fanm, pa gen Atelier Totobe, pa gen Rara Fanm, enben, medam sa yo, y ap vrèman fè yon bèl reprezantasyon epi men e yo vini e sensèman, m te fè yo konfyans paske kèlke pa, l'artiste se pa nan yon demach rasyonèl defwa. Defwa, l'artiste c'est celui qui croit, c'est celui qui sent quelque chose e sa l santi a li fè l konfyans epi li pati. E gen seri de moun ki te ka di yo ap tann Magounda fè de twa konsè pou yo fè l konfyans. E mwen menm, mwen panse festival Kont Anba Tonnèl se te yon primè sou Magounda. Mwen kwè se premye konsè medam yo fè e se nan festival Kont Anba, se nan festival Kont Anba Tonnèl yo fè l e mwen menm m pa wont, m pa jennen pou chwa sa a ke m te fè pou te deside fè medam yo fè premye konsè yo nan festival Kont Anba Tonnèl e se yon bèl konsè, medam yo gen talan e m kwè se yon gwoup pou sosyete a swiv, se yon gwoup pou yo pote bourad ak li e m kwè se pa premye fwa y ap sèlman patisipe nan festival Kont Anba Tonnèl, ap gen de lòt aktivite yo ap patisipe e mwen menm m kapab di pou travay sila a, se yon travay ki vrèman enteresan e nou ap goumen pou nou wè tout sa ki posib pou n al dekouvri nan Pòtoprens avèk nan lòt vil yo, ki lòt kontè, kontez nou kapab pote nan festival la pou kapab pèmèt ke piblik festival la toujou genyen yon bagay ki fè yo kontan, yon souf nouvo. Enben sou sa, chè zanmi an pwogram, m ap di mèsi se ta fè jodi a. Nou te gen yon sou Mwen TV, bòn kontinite. E m panse se mwen ki pou di Mwen TV mèsi. Mèsi avèk tout ekip la. M pa vle site non pou pa fè jalouzi paske Sofia se ou ki la dèyè mikwo a, gen lòt moun ki pa dèyè mikwo a ki ka fè jalouzi. Welele si m site non l, yo p ap wè l. Men Welele ki toujou la, e lòt la ki dèyè kamera k ap souri, m p ap ka site non l tou. Kenòl, mèsi anpil e m rete kwè ke festival sa a, li pa festival sèlman Fouzye Teyat kòm premye festival kont ki gen nan peyi a, men li rete festival tout peyi a, li rete festival tout medya yo. Mwen TV, mèsi anpil pou gwo travay ke w ap fè. Mèsi Sofia, mèsi Welele, mèsi nou tout, nou tout, nou tout, nou tout, nou tout ki pèmèt aktivite sa a li posib, ki pèmèt festival sa a li rive pi lwen. Anfen, si m gon mo ke m kapab di apre mèsi se chapo ba pou travay Mwen TV a. Èske w wè w? Ou wè w? M wè m, m wè m, m wè m TV, m wè m. Mèsi a Jouda Kreyòl ki pèmèt aktivite sa a, festival sa a l ap rive pi lwen sou tout moun ki pa ka fè deplasman pou vini nan aktivite a. E fò m di se pa sèlman Jouda Kreyòl, Vireya Kilti, yon pakèt lòt jounal, Le Nouvelliste, Le Quotidien ki pèmèt, ki ekri yon atik sou aktivite festival Kontan Patonèl, m ap di festival Kontan Patonèl. Se pa sèlman festival Foudye Teyat, men se festival peyi a paske le kont li rete yon tradisyon ki pou nou e tradisyon sa pyès moun pa vin pran nan men nou, nou gen kòm objektif pou nou pa kite tradisyon sa mouri. Mèsi Jouda e nou espere tout Jouda k ap swiv Jouda yo nan 14èm edisyon festival Kontan Patonèl fè deplasman vini n ap tann nou. Mèsi, mèsi anpil.